kwaze avè l nan yon ti plezi, li t ap jwi lavi l. Lè m rive sou li, li di m si kwezi. Frè m, frè m, frè m, frè m. Se ke apa nou. Ou pa di m se mennaj a sa? Sa m prezante m li. Wè nèg pa zanmi nèg. Sa w konnen menm? M pa gen tan, ou konnen m pa gen tan menm. Yo, pou m byen di w menm, se li menm, Ayiti, e madanm mwen sa, ou konprann? Ok. Atansyon! Sa, w ap fè pa mouye. Yo, sa w konnen, m poze, men m p ap tèlman ka rete pale ansanm avè w paske m gon kote m pral mennen, m pral mennen demwazèl la. Monchè, e, depi talè a m ap vire yon moun la. Kòman w rele bèbèt mwen? Lodji. Lodji. Depi talè a m bezwen. Sa k pase? Poko, poko. Depi fè yon apèl menm m pa gen minit. Nou ka ban m yon minit menm? Oh, telefòn mwen sou mwen la non men, sa k pase? Ban mwen ti telefòn. M pa kwè telefòn li avè l la non. Telefòn ou non monchè. Ba misye minit lan. Mèsi. Yo, fò met cho, paske m kote m pral devan. Wi, m ap fini monchè, m ap fini. Mwen gen apèl wi. Oh. Ah, m pa pran apèl sa. Epi moun k ap rele w wi. Monchè, sone moun nan, li pa pran li. E mèsi. Yo, m ale. Pa gen pwoblèm. Cheri ou pa renmen m, w ap blofe m, e w ap boule lajan m, epi w ap chofe m, ou pa janm gen tan pou ban m love, menm yon. Non, misye, non, mèt kenbe sa pou misye. Non, misye, misye bagay twòp, monchè. Oh.